Sa w ap gade a se li menm ki konstriksyon kanal la Dominiken vle tiye Ayisyen pou li a. Sa se bòs yo k ap feraye tout liy san se kanal la. La ou jwenn pèp ki sòti tout kote ki vin pote ranfò yo avèk gad BSAP yo. Sa se rivyè a. Sa se rivyè a k ap pote dlo a. Se rivyè a k ap pote dlo a. Se li menm sa. Lòt bò w ap gade a se pati pa dominiken yo. E ti kay w ap gade a distans lan se yon pòs kote dominiken yo, yo menm, yo la y ap fè pòs. La se rivyè a, sa se timoun k ap benyen nan rivyè a. Rivyè a se pou li dominiken vle touye nou pou nou pa pran priz la. La se travay la, tout sa w ap gade a se feraj y ap fè pou kanal la lè de bò. Kote ke moun sa yo se popilasyon an ki vin pote ranfò. Se pa te gad BSAP mele avèk popilasyon an, dominiken yo t ap bouche kanal la. Sa w ap gade la se bòs k ap travay. Nou menm se gad BSAP anviwònman ki la chak jou maten, midi o swa. Dominiken yo gen cha blende, yo gen M16 mitrayèt, yo gen AK47, men nou menm, nou pa pè yo, nou anfas yo, n ap defann patri nou kòmsadwa. Pandan yo pran 11 priz nan kanal la, nou menm nou pran yon sèl, yo pa aksèpte. E sa mande ke pou n kontinye pran toujou. Men yo wè nou pa pè yo. Nou wè gad BSAP yo kanpe anfas yo, nou pa pè yo. Nou pa pè yo. Ti imaj sa se pou lemond antye wè kòman pèp dominiken an se yon pèp ki rayisab, ki pa vle wè nasyon ayisyèn nan. Mesye, granmoun, gade dominiken yo cho, wè kounya wè machin k ap rantre tou.